videyo an. Men mwen gen yon matant mwen. Mwen gen yon matant mwen ki se yon granmoun ki prèske gen 100 tan. Nèg yo ap tire gaz. Mwen menm mwen te chwazi pou m retire matant mwen an nan difikilte gaz lan. Men, pandan se tan m ale, m jwenn 2 moun ap sipòte l pou vin ansanm avè l. E pandan se tan menm m ap antre a tou e menm de lè a, nèg yo ap pete bal. Mwen mwen panse gaz y ap tire, gaz la pa bon pou matant mwen an. E yo pwofite tire bal. Pandan y ap tire bal la, devenn pou mwen tou, mwen pran yon bal nan men. E jis mwen menm, m ap di nèg yo, bon kouraj kontinye tou. Paske bagay la pa la pou yo toutan. Sa k nan dèyè nou an, l nan dèyè tout moun. Menm de lè m pa nan lari a mwen menm, men si m gen moun mwen nan lari a, m sipoze pwoteje l. A tout m pral pwoteje moun mwen genyen nan lari a, nèg yo chwazi tire bal dèyè m, sa pa deranje mwen. M ap alèz avèk sa yo fè m lan, e m konnen m ap depanse tou, men m konnen gon Bondye k ap jije, e pa sèl Bondye ki ka jije tou, gen lòt moun ki ka jije. Jis, e sèl sa m ap di. Non pa w se kòman? Non pa w, kòman w rele? Se Renòl Gazmeyis. Ok, mèsi. Dakò. Alò nou aprann ke gen yon jèn gason ki pran bal, ou kapab eksplike nou sitiyasyon an? Alò misye se Berjo, e zòn ri 3, zòn legliz Dikris, epi bakòp nèg yo rele dozado yo, ta sanble t ap vin chèche direktè a, epi nèg yo antre, premyeman yo parèt, yo antre nan ri 3, epi lè m wè yo antre nan ri 3, mwen menm m gentan konnen nèg sa yo san pitye, m di tout nèg ki te bò lari a wete kò yo. Paske depi yo parèt la e bal e gaz y ap vin tire. Efektivman yo antre nan ri 3, men m konnen ri 3 se yon sèl antre li ye pa gen sòti. E tounen yo gen pou yo tounen. Epi pandan yo tounen, nèg yo annik mete pye yo atè e bal e gaz yo tire. Sa vle di nèg yo antre tout anndan kay moun tire gaz. Misye wè k pran bal la se yon granmoun l al sove. Paske granmoun nan pa ka kouri, kounye a misye al sove granmoun nan, se nan al sove granmoun nan epi nèg yo tire bal la epi l pran misye nan ponyèt. Men pa t gen mouvman manifestasyon ditou? Wi, te gen mouvman manifestasyon paske nou konnen moman sa. Depi w tande lapolis parèt yon kote yo di w gen tire, ou tou konnen te gen mouvman manifestasyon paske gen barikad nèg yo mete devan. Men misye li menm se nan al sove granmoun nan epi li pran bal la. Li pran bal la ki kote? Nan ponyèt goch. E kòman w konprann sa? Bon, alò nòmalman, e mwen menm mwen pap di sa se konpòtman lapolis, paske si w parèt yon kote, depi lapolis la gentan pete bal anlè ou wè tout moun kouri, pa lapèn kounye a pou pral tire gaz anndan kay moun. Paske lè w antre nan lakou yon moun ou tire gaz nan lakou a ou pa konnen si pa gen granmoun, swa ki asmatik, ou konprann gen timoun tou. Sa vle di w ap wè depi w rive zòn Bèjwa la, w ap wè tout moun e nan rivyè a yo kouri byen lwen avèk timoun yo pou yo kouri al plonje yo nan rivyè a. Ok, zak sa, kòman ou menm ou kondane li? Bon, nòmalman, si, alò kòm mwen pa lajistis, mwen p ap ka kondane l, men nèg sa yo, yo ta merite rele yo pou yo kesyone yo, sa ki gen pou pran santans pou yo pran l. Paske ou pa ka nèk parèt kote moun ap viv konsa. Alò mwen konsidere zòn kote nèg sa yo vini, yo fè dega sa, li tankou m mèt di se yon geto. Ou konprann, timoun, pil timoun, epi nèg yo annik parèt se pete bal, tire gaz, bon mwen menm mwen vrèman repwoche sa. Moun ki pran bal la kòman l rele? Misye rele Benòl Gazmeyis.